Estamos viviendo una enorme crisis y es en este momento donde tú lo puedes ver como una gran desgracia o como Mes chers amis dans le Seigneur, bonsoir, mwen salye nou nan non Jezi. E nou kapab wè kòman m kontan. E si nou wè jan e m kontan, m panse ke nou pa bezwen konnen, nou pa bezwen menm mande m kòman andan m ye. E menm jan nou wè, amèn, sa make anlè a, sipriz, enben se toutafè sipriz. Poukisa? Paske mwen gen avèk mwen yon grand òm nan kay la. Yon grand òm ki nan kay la. Yon moun nou pa wè lontan lontan. Nou toujou pale, nou pale chak jou, nou pale plizyè fwa pa jou. Men, men, sa fè plizyè ane nou pa wè. E nou ta renmen m di nou kiyès? Si nou ta renmen m di nou kiyès, pataje videyo a, pataje li, epi m ap di nou kiyès. Alelouya, mèsi Senyè. Kiyès ki la? Dieuson Stainville, mwen salye w. Mwen salye madanm mwen. Kèlkeswa kote ou ye, nou salye w. Mwen salye Sakremiz Carel. Bondye beni w. Nou pral ba ou, nou pral di w kisa k sipriz la. Men n ap ankouraje w pataje li, pataje li. Nou vle wè plis moun monte epi w ap konn tout bagay. Avan m ale pi lwen, jodi an se wikenn, m te ka poze w kesyon kòman w te pase wikenn nan, en? M pa konn si sa ap deranje w si m mande w kòman w te pase dimanch lan. Sa kapab rive gen nan nou pa t manje pandan jodi an. Petèt jodi an se dimanch, gen nan nou tou k te manje, men nou pa t jwenn yon vè ji pou nou te bwè, e menm yon vè dlo nou pa t jwenn pou n bwè. Konsa tou, gen moun ki pa t fè rankont avèk ni manje ni vè dlo. Men sèl sa mwen kapab di w, fè kè w kontan. Fè kè w kontan. Vwala, mes chers amis dans le Seigneur, jodi an mwen gen avèk mwen Maestro Lesly Tireis, ou dimwens Lemex Tireis, ki se parenn maryaj mwen. E mwen gen, antou mwen gen 3 moun nan kay la. Mwen gen plis ke 3 moun nan kay la. Mwen gen premyèman e yon zanmi nan kay la ki se Lesly Tireis. Dezyèmman mwen genyen, amèn, maestro, yon maestro nan kay la ki se Lesly Tireis. Twazyèmman, mwen genyen, amèn, yon parenn, ki se parenn maryaj mwen nan kay la, ki se Lesly Tireus. Enben, ou pa bezwen wè kantite moun mwen gen nan kay la. Ou pa bezwen konnen kantite moun ki nan kay sa jodi an. Mwen, sa, m p ap ban nou manti, se yon gran jwa pou mwen. Se yon gran jwa pou mwen. Ban m fè nou tande vwa li. Maestro e parenn Lesly Tireus kòman nou ye? yon onè, se yon plezi pou mwen avèk pitit gason mwen. E se yon privilèj. Sa fè 2 zan, 2 zan, èske, wi, 2 zan petèt yon mwa depi ke nou pa rankontre, nou pa wè akoz difikilte, akoz aktivite travay. Fè ke nou pa ka rankontre, men Dieu soit loué. E jodi a, nou di nou pap kite plis tan pase pou nou pa vin wè yon grand homme, yon gwo fiyèl, yon homme de foi, yon homme de combat, yon homme de prière, yon courageux. Alò, nan optik sa, nou vini pou ke nou rankontre fanmi nan, pou ke nou fè ti pale, nou wè kòman n te ka retwouve kèk ti tan nou pèdi yo. Mwen salye pitit fi m, madan Robenson Saintil avèk pitit gason mwen ki la avèk nou, k ap swiv nou, k ap swiv nou, k ap gade nou. De lè n te entèvenan nan emisyon Priyè samdi swa lan, se pa telefòn nou te fè sa, men jodi a nou la jis pou n fè yon ti pale tou piti. E nou salye Renald Pierre. Zanmi pam kòman nèg ye sa fè lontan nou pa wè nou pa tande Bondye beniw. E nou la nou pral fon ti pale tou piti paske sa te monte nan lespri mwen nou te di ke jodi a nap nou pap pran nan telefòn men sa nou pral pale a nou pa gen anpil tan pou nou pase nou gen anviwon 25 a 30 minit ou wè nou pa gen twòp tan nou pral pase la. 25 a 30 minit o pli, wè, o pli pou n pase la, jis pou nou e pale avèk ou de yon dosye ki trè, ki mega enpòtan. E sa k fè nou mande w pou pataje live la o maksimòm, paske dosye sa l ap itil, l ap enterese ou. Nou pral manyen yon tèks pou n pale de dosye a, n a pral di w ki dosye nou pral manyen. E nou pral manyen yon tèks pou n di w men poukisa nou pral manyen dosye a, e se trè trè enpòtan ou menm ki se òm de fwa, e menm si ou pa òm de fwa, men lefèt ke nan kilti nou, kilti nou ayisyènman palan, li pa rive sou nou, e chak fwa n tande mo sa, mo sa afekte nou, de se fè nou oblije an kèlke sòt e konsyantize tèt nou, nou oblije an kèlke sòt pa kite sa pase konsa, nou pap kite l pase paske pou le moman nap wè ke mwen menm mwen pa twò twò souvan sou fè live sou entènèt akoz ke nap fin setop tout bagay pou wè kòman nou ka reprann avèk emisyon Détente Info Évangélique la. Son plezi pou mwen avèk ou e. Nou swete w deja bòn patisipasyon. Nou espere ke w pataje live la o maksimòm afen ke sa n pral pale a. Nou pral pale de dosye ki gade e les homosexuels en Haïti. Dosye sa son dosye ki trè lou. Nou pral fè ti manyen l, n ap fwape li trè fò. Paske gen bagay e tankou yo di chemen maleng se chemen bouton se chemen maleng. M ap salye pitit fi m Guideline Dubreuil e depi La Florida, Bondye beniw. E nap manyen dosye sa on fason pase ke sitiyasyon a sam tande a mwen wè li m ka di m wè paske se nan foto byen ke se pa avèk se pa fas a fas men mwen wè li nan foto paske yo di yon imaj vo 1000 mo donk sa li trè trè enpòtan e pou nou pale. Men avan n manyen l, nou pa konnen èske Parenn, parenn, moman sa se moman pa w li ye, ou mèt fè sa w vle. Ou mèt fè sa w vle. Dakò, e mwen beni non Seyè a pou sa, e tag evanjelis Kemly pou mwen, paske m ap bezwen evanjelis Kemly pou pote sipò avèk mwen nan ti tan sa. M ap bezwen Servil Mackenson pou pote sipò a mwen nan sa, lè m di sipò a, paske ou konnen, ou bezwen dè zansyen, ou bezwen dè zotre kapasite pou gen dè dosye w ap trete, paske dosye yo lou anpil. Donk, an nou wè, m ap li tèks avèk nou, se Daniel chapitre 3. Dans le livre de Daniel chapitre 3, le roi Nebuchadnezzar fit une statue d'or, haute de 60 coudées et de large de 6 coudées. Il la dressa dans la vallée de Dura, dans la province de Babylone. Le roi Nebucadnetsar fit convoquer les satrapes, les intendants et les gouverneurs, les grands juges, les trésoriers, les jurisconsultes, les jurisconsultes, les juges et tous les magistrats de province, pour qu'ils se rendissent à la dédicace de la statue qu'avait élevée le roi Nebucadnetsar. Alors les satrapes, les intendants et les gouverneurs, les grands juges, les trésoriers, les jurisconsultes, les juges et tous les magistrats des provinces s'assemblèrent pour la dédicace de la statue qu'avait élevée le roi Nebucadnetsar. Ils se placèrent devant la statue qu'avait élevée Nebucadnetsar. Un héraut cria à haute voix, Voici ce qu'on vous ordonne, peuple, nation, hommes de toute langue. Au moment où vous entendrez le son de la trompette, du chalumeau, de la guitare, de la sambuc, du psalterion, de la cornemuse et de toutes sortes d'instruments de musique, vous vous prosternerez et vous adorerez la statue d'or qu'a élevée le roi Nebucadnetsar. Quiconque ne se prosternera pas et n'adorera pas sera jeté à l'instant même au milieu d'une fournaise ardente. C'est pourquoi au moment où tous les peuples entendirent le son de la trompette, du chalumeau, de la guitare, de la sambuc, du psalterion et de toutes sortes d'instruments de musique, tous les peuples, les nations, les hommes de toutes langues se prosternèrent et adorèrent la statue d'or qu'avait élevée le roi Nebucadnetsar. À cette occasion et dans le même temps, quelques Chaldéens s'approchèrent et accusèrent les Juifs. Il prit la parole et dit au roi Nebucadnetsar, Ô roi, vis éternellement. Tu as donné un ordre d'après lequel tous ceux qui entendraient le son de la trompette, du chalumeau, de la guitare, de la sambuc, du psalterion, de la cornemuse et de toutes sortes d'instruments devraient se prosterner et adorer la statue. Et d'après lequel quiconque ne se prosternerait pas et n'adorerait pas serait jeté au milieu d'une fournaise ardente. Or, il y a des Juifs à qui tu as remis l'intendance de la province de Babylone, Shadrach, Meshach et Abednego, hommes qui ne tiennent aucun compte de toi. Ô roi, ils ne servent pas tes dieux et ils n'adorent point la statue d'or que tu as élevée. Alors Nebucadnetsar, irrité et furieux, donna l'ordre qu'on amenât Shadrach, Meshach et Abednego. Et ces hommes furent amenés devant le roi. Amenés devant le roi. Nebucadnetsar prit la parole et leur dit, Est-ce de propre délibéré, Shadrach, Meshach et Abednego, que vous ne servez pas mes dieux et que vous n'adorez pas la statue d'or que j'ai élevée? Maintenant, tenez-vous prêts. M swete nou swiv avèk anpil atansyon paske se trè enpòtan. Et au moment où vous entendrez le son de la trompette, du chalumeau, de la guitare, de la sambuc, du psalterion, de la cornemuse et de toutes sortes d'instruments, vous vous prosternerez et vous adorerez la statue que j'ai faite. Si vous ne l'adorez pas, vous serez jetés à l'instant même au milieu d'une fournaise ardente. Et quel est le Dieu qui vous délivrera de ma main? Shadrach, Meshach et Abednego répliquent au roi Nebucadnetsar, Nous n'avons pas besoin de te répondre là-dessus. Voici, notre Dieu que nous servons peut nous délivrer de la fournaise ardente et il nous délivrera de ta main, ô roi. Sinon, sache, ô roi, que nous ne servirons pas tes dieux et que nous n'adorerons pas la statue d'or que tu as élevée. M pa vin fè lèkti a paske nou pa gen twòp tan. M ap estime dans le siècle dont ke wa ke Chadrak, Mechak e Abednego t ap viv, m ap estime kòman sa te ye. E sa se pa le sèl. Vous savez bien l'histoire d'Élie, prophète Élie ki te oblije al kache nan gwòt, nan twou wòch kote pou yo pa t jwenn li paske pèsekisyon an te anpil. Moyiz te fui mezon de Farawon akoz sitiyasyon a lakèl ke li t ap viv la. Jozèf osi te fui madan Potifa. E Jozèf ankò te sibi anpil mizè avan ke l te rive sa l te ye a ann Ejip. Men, ann rive kote n vle rive a, paske, kisa? Jounen jodi a, gade, lemonn pote yon bagay ke Kris oubyen Dye pa pran plèzi, pa pran pa ladan l. Lemond pote l ban nou e nou dakò an pansan ke le dwa de lòm. Men, d'où vient ce droit? Èske nou se kreyati oubyen nou se kreyatè? Nou se kreyati. Men le créateur c'est Dieu. Si Dieu en horreur de ces choses là, homosexuel, lesbienne et transsexuel, si Dieu en horreur de ces choses, si Dieu en horreur d'iniquité, si Dieu li pa vle wè bagay sa yo, enben, combien fois-il nous qui sommes enfants de Dieu, nous qui sommes des ambassadeurs, e la m pral wè moun k ap di yo se anbasadè, a ki nivo yo pral desann degre sa? Paske, èske lespri k te nan Chadrak, Mechak, Abednego a, èske l pa nan nou? Èske Dye Chadrak, Mechak, Abednego a, èske l pa nou tou? Paske nan moman sa a, nou wè a ki anplè lemond ap pran on vitès siperyè. E l'ONU reklame ke fòk yo pran kontwòl legliz, paske se legliz ki, legliz se youn nan eleman ki anpeche dwa de lòm respekte an son plen. Anben, Sak ensiltem map tande e map wè nan foto l'ambassade du Canada haïssait le drapeau ki senboliz oubyen ki otoriz lomoseksyèl, lesbyèn, transeksyèl, biseksyèl an Ayiti. Tandis que le parlement avait voté une loi pour dire que non à ces choses là. E kòm m poko wè twòp reyaksyon, m pral swiv, men j'ai pas encore entendu les réactions des pasteurs, les réactions des hommes qui disent des protestants. M poko wè ankenn reyaksyon. M poko wè ankenn reyaksyon dans ce sens. Eske pou dir kisa k pral fè? Eske nou ap aksepte yon bagay? Dayè, sa li non sèlman anti spirityèl, li anti fizik tou, li anti sosyal paske dayè sosyete ayisyèn nan pa abitye ak sa. Ou pral di son lè pou yo abitye avè l, men li pa nan, li pa nan kilti nou. E m ap mande èske sosyete a ap dakò resevwa yon bagay konsa? E te gon jounalis vedèt d'une station sœur ke m p ap oze site non li, ki te ki t ap pale de sa m t ap tande. Ki te di nan kèk semèn, nan kèk jou, kèk mwa ou pral tande sa pral fè pale anpil an Ayiti paske yo prevwa sa. E menm nan kat ke yo ap fè kounye a la fiyèl, yo tou mete idantite yo. Wè, menm nan kat ke y ap fè kounye a la, yo tou gentan mete idantite, di men sa moun nan ye. E na gen pou n chache plis enfòmasyon pou nou pale de sa, paske nou pa gen twòp anpil tan. M te vle bay yon flash. M te vle pote yon flash, pote yon, fon, e pote sa nan memwa anpil moun petèt ki pa okouran de sa, pou n di men sa k ap pase a lè aktyèl. Ou konprann? Men sa ki fenk ap pase nan moman la. On kote ki gen, yo di w ou son peyi endepandan, ou gen tout lidèchip ou. On anbasad oze monte drapo yon bagay ke lwa ke palemantè ke n te vote, ke n te voye al reprezante nou, ki ka di men sa k pou fèt, men sa k pou pa fèt, ki te di non a sè choz la, on anbasad oze monte li. Mentenan, kote, kote e rejeton de David yo? Kote moun k ap defann la parole de Dieu yo? Èske n ap aksepte li? Ou èske n p ap di anyen? Ou èske se yon, èske viza, paske n gen rezidans oubyen viza Kanada a, oubyen les grands pays, èske n p ap denonse sa? Yo aksepte l, se yo. Yo chak se peyi pa yo. Se yo ka prete peyi yo a paske peyi nou pa gen ankenn estrikti sosyal, ekonomik, politik, kiltirèl, ankenn estrikti. Ou oblije kite peyi a pou w vin wè si wa gen yon vi miyò. Dayè gen moun ki kite l se pa pou pwoblèm ekonomik. Gen moun ki kite l se pou pwoblèm politik, pou pwoblèm ensekirite, pou pwoblèm paske yo pa ka viv depi y ap fè de gouden, sa vle tiye yo. Gen moun ki kite l se pou pwoblèm malefik. Sa vle di ke nous avons E mwen menm, m oblije defann, ou wè la m ap defann peyi, m poko menm rantre nan sans espirityèl. M ap defann peyi paske nenpòt kote y ap voye m tounen se Ayiti. Ou wè sa m vle di w la? Nenpòt, si yo di y ap pran m yo voye m tounen la, se Ayiti y ap voye m tou dwat. E pa yon lòt kote. E apôtre Paul t ap defann pèsonalite l. Sa vle di m gen dwa sa pou m defann nasyonalite mwen. Lè yo te arete Paul, yo te konnen pou pa t fwape yon Jwif. Yo pa t gen dwa sa. E lè yo vin aprann ke Pòl se yon Jwif li ye, yo ap bat pou yo lage Pòl an sekrè. Anben, Pòl te defann pèsonalite l pou l te di, se Jwif m ye, nou p ap ka lage m an sekrè paske nou konnen n pa dwe leve men sou yon Jwif, sou yon Women. Anben, lè n vin pote sa bay Ayiti, Mwen menm, si yo vin depòte mwen, oubyen yon bagay pase, kèlkeswa yo di m yo pa vle etranje nan peyi yo, tounen lakay nou. Mwen m vin retounen lakay mwen, pitit mwen pral leve nan mitan omoseksyèl, pitit mwen pral leve nan, pral lekòl avèk pitit, bon, yo pa gen pitit, yo pral nan adopte pitit. Pitit mwen pral leve kòmsi nan tout briganday sa yo, se vre nan isit la yo te ka byen wè yo. Men nou gon, nou gon, nou gon, nou gon kilti pou n defann. D'autres termes, oubyen d'autres plus, si n se kretyen, la Bible en horreur de ces choses, èske n ka aksepte sa? Konbyen moun k ap pran pozisyon kontre sa? Konbyen moun k ap dakò itilize paj Facebook yo pou yo di non a sa dans notre pays? Nou p ap aksepte sa. Le fait que mwen m pa twò live fasil nan moman sa yo, m ap jis fon ti poze pou m reprann avèk yon lòt foug. Emisyon detant li poze, li gon bon, li gon bon poz la. Men la, m ap mande èske nèg ki di k ap defann pwotestan yo, nèg ki nan tout lig dè pastè yo, kote gwo bishòp yo, kote nèg, paske ou vin wè la, le pwotestan yo p ap defann Kris vre. Kòman Chadrak, Mechak, Abednego parèt, bon ann serye, tout jounen m tande gen pastè ke prezidan ap konsilte. E on anbasad pa ka oze fè on bagay konsa san lotorizasyon di prezidan. San lotorizasyon di parleman. San lotorizasyon de 3 pouvwa ki egziste an Ayiti yo. Bon, kote yo? Kot moun ki te, ki t ap, k ap reprezante nou yo? Pou dire ke sa li vrèman ensilte mwen, an sans ke mwen poko wè des hommes courageux, a mwen ke ke m tande k ap defann sa, yon moun nou ka di ki bay tèt li yon oryantasyon espirityèl, k ap defann Bib tout bon, nou tande k ap defann sa, men m poko tande ankenn nòt ki soti, paske gen gwo pwotestan, gen nèg ou tande yo tout jounen, yo nan relijyon pou lapè, tout jounen, yo nan konsiltasyon avèk prezidan pou wè si ya jwenn antant avèk X, avèk opozisyon, gen nèg ki nan tout komisyon, ou tande komisyon isit, komisyon lòt bò, kote yo? Kòmsi la yo pa ka defann. Kounye a ou pral di m w ap defann dwa moun. Ki dwa sa ye? On dwa ke Dye dakò ensandye yon, tout une ville pou sa? Dye w ap sèvi a, li ensandye yon vil akoz de ces péchés, akoz de ces choses là, epi ou menm w ap sipòte l, w ap di se dwa tout moun, ou pa ka defann dwa sa, dwa kretyen e dwa Dye a. Sa vle di ke e l'ONU gen plis pouvwa ke Dye. L'ONU, on rezidans gen plis pouvwa ke Dye pou ou. Yon machin, yon paspò diplomatik gen plis pouvwa ke ou. Mes frères et sœurs dans le Seigneur, nou vrèman ensilte, nou vrèman pa santi nou dans le bien. Nou tèlman pa gen tan, nou tèlman ap fè sa paske nou pap rete, nou prale, nou prale nan bèl distans e ankò plis nou gon otorizasyon nan men nou ki ap fini. Sa vle di ke lè a pral mache, sa vle di, wè bagay la, sa vle di konnya la pou n soti. M poko, m pa konn nan ki nivo kretyen ap reflechi nan moman sa. M pa konn nan ki nivo les chrétiens aujourd'hui yo ap reflechi paske gade kounya la pou m soti m oblije genyen yon otorizasyon de polisye pou m pran lari. E sesi yo ban m yon ti tan. Men kòm le monde est sous la puissance du malin, j'en ai aucun problème avec eux. M pa gen pwoblèm avèk yo non. Men m konnen rèy pa m nan ap vini. E m ap lite pou m nan rèy sa. E m ta swete ou menm ou nan rèy sa. Ou fè pati rèy sa. W al renye pou toutan avèk Kris. E lè sa, se ou k pral vin jije yo. Se ou k pral di yo pa gen plas la. Ou k pral di yo sa. Donk, mes bien-aimés, sa li ensiltan e m mande w pou kòmanse ap denonse sa sou tout paj Facebook ou, sou rezo sosyo pou kòmanse ap mande pou di non, nou pap aksepte l. Menm jan yo te monte sou di non a Petro Caribe a, brrr, yon lòt mo bon wè Facebook anvayi, rezo sosyo anvayi. Sa fòk nou anvayi l pou n di non, non. Se vre gen sektè sa son sektè ki gen anpil lajan. E se la, sa labib di, lajan son dye a. Lajan son dye. Wè jis kote lajan ap mennen nou. Wè jis kote. Paske sektè sa son sektè ki gen anpil lajan. Satan envesti anpil ladan l. Paske se youn nan mwayen. Depi w ladan l ou pa ka pa peri. Paske Dye pa pran pa avèk li ditou. Gason k ap kouche ak gason, fi k ap kouche a fi, k ap chanje sèks yo. Dye pa pran pa ladan l ditou. Dye dakò ensandye yon vil, tout yon vil antye. Li di Lo kite vil la avèk madanm li. Lè l fin kite l, li kòmande zanj pou boule vil sa paske yo te nan omoseksyalite. Dye pa pran pa ladan l. Si Dye pa pran pa ladan l, ma vie ne me sert de rien, fòk mwen di non a omoseksyalite, non a biseksyèl, non a transeksyèl, non a tout fòm ke Dye pa dakò ke moun fè. M pwente di dwa pou m fè l, ki, m pap di, erezman m ap di l, m fè l sou paj ministè Bakòp Priyè e Devanjelizasyon Entènasyonal. E, men m gen dwa tou. M gen dwa sou li pou m fè li. Se fiyèl mwen, alò priyè se pou tout moun. Donk, nou gen otorizasyon pou n fè l, nou pale de li. E l pral kontinye. Malerezman, m pa gen evanjelis Kemly Pierre anba live la avèk mwen. E lè a gentan fini, m salye chak moun, Hector Pierre. E mwen salye ou. Mwen salye chak moun ki gen opòtinite pou swiv nou. Tankou m te di w sa deja, nou p ap ka pale anpil, nou p ap ka pran twòp tan, lè m nan gentan rive. Men, nou ta jwenn anpil pou n di w. Dayè, nou rale yon sèl grenn tèks, e tèks sa li fò. Danyèl, chapitre 3, le passage 17èm. Tout pasaj la nèt. Sadrak kanpe nan figi, mesye yo kanpe nan figi wa Nebikadneza. Yo di wa vi etènèl. Menm si, wè, li di Bondye n ap sèvi a ap retire nou, ap pwoteje nou. Sinon, nou p ap adore stati pa w la. Men, konbyen moun ki ka di yo pa bezwen viza tan yo aksepte sa? Yo pa bezwen bèl kay tan yo aksepte sa? Menm si Bondye m ap sèvi a pa ta delivre m, mwen p ap adore estati la. M p ap adore. Frè e sè dan le Senyè, se pou Bondye kapab gade nou. Se pou Bondye miltipliye lafwa nan nou. Pou fè ke menm lè lanmò prezante devan nou, nou wè lanmò a fas a fas, pou n deklare sou lavi nou, ak bouch nou pou n di lanmò mèt en gen. Lanmò mèt en gen. Lanmò a se genyen m genyen l mouri, se fèmen je m, ouvri l lòt bò. Tchaw, m ale, n ap wè anwo. E sa, e lè n gen sa kòm, e kòman n te ka di sa, vizyon, lè n, lè n konnen ke lanmò se yon gen, anben pa tout bagay n ap aksepte nan men nèg yo ki andisi kè yo, Satan andisi kè yo, y ap itilize mond politik la, mond relijye a. E nou mèt tann nou pral wè nèg ki di yo se pastè ka pral defann bagay sa. Han! Ou pral wè nèg ki di yo se pastè k ap defann bagay sa e se la wa pral wè kiyès ki te sèvitè de Dye. M sanse pa gen twòp bagay pou m di ankò la paske lè a li rive. Se lè a k rive wi k fè m pa gen men m gen anpil nan dyakout mwen pou m ta pale. Nou konnen sa. Se pou Bondye beni nou tout ansanm. Se yon vizit doktè, se t on sipriz. Nou vrèman e mè e kòman m ta ka di sa? Nou vrèman e ere, nou vrèman kontan, nou an jwa paske nou rankontre fanmi pitit mwen yo ki te e sa fè 2 zan nou pat wè, enben kounye a la nou wè, nou gen chans vin wè yo, m wè yo Dye ap fè yo anpil gras, Dye ap pase avèk yo, Dye ap gade lavi yo, e se pou Bondye kontinye beni yo, se pou Bondye kontinye pran swen yo, e ou menm kap gade nou tou, ou menm ki te dakò pataje live sa, se pou Bondye kontinye beni w, e kontinye pataje live la, menm si n fini, menm si nou li pral koupe, Koupe pa neglije patajel paske fok koze sa li pale fok nou di non a a LGBTS banm wè banm wè m pa konprann m pa konnen sig la two byen non banm wè si banm wè si m jwenn sig la e e fiyèl sig la koman l di m te pran l sou gon maestro k te pibliye l ya ok. Sig la se LGBT. LGBT ki se lesbyèn e ki G a sa sot LGBT. Li ale banm banm moun yo ka pa ka wè li ale e Ben eske moun li pap wèl paske lap parèt tèt anba nan ekri a lap parèt tèt anba nan ekri a. Li ale. L n ap fè yon jan pou nou wè kòman n ka pibliye li sou sou Face la, men li sou Facebook wi. LGBT a, m kwè se, ki m sonje swa gen lesbyèn, gen transeksyèl, gen biseksyèl ladan l. T a siyifi transeksyèl, B a se biseksyèl, L la se lesbyèn, G a m pa konn si se jewografi seksyèl. M pa konnen bagay konsa. Men. Sa li dwe ensilte tout moun e li inakseptab. Malerezman, la relijyon, le protestant pral sipòte l, men le kretyen pap aksepte l. Ah, ou tande l wi. La relijyon, le protestantisme pral sipòte l, men le kretyen, les hommes de Dieu, les hommes de foi, yo pap aksepte l. E m swete w pami moun ki pa aksepte l la, tankou mwen menm e fanmi sa pa aksepte l. Que la paix de Dieu soit avec vous tous. Vwala mes chers amis, nou nou tout konprann sa, nou tout afè wè se yon vizit ou di mwen se yon se yon Sa plis kon sipriz, e pa vre Marenn? Sa plis kon sipriz. Maestro Jacob ta gou, Maestro Jacob ta gou. Oh Maestro Jacob Bondye beni w malgre n t ale bon yes yes non nou pap aksepte l Maestro Jacob m konnen w pap aksepte l e nap denonse l non sèlman nou pap aksepte l e nap denonse l wè nou pap aksepte l se pa sèlman gen anpil moun ki rete nou pap aksepte nou pap aksepte men fò n denonse l. Pou m byen di w parenn, gen anpil moun k ap gade w la, m ap fè w eksperyans, M gon bagay m poko ka konprann nan Facebook la, pa egzanp, e telefòn madanm mwen an sou yon paj la, se yon paj etranje, chileno, li òganize yon seyans videyo, w ap wè gen 50 moun k ap gade videyo a, epi la nan live la m pa wè 50 moun nan. Wi, ou wè 9 moun. Wi, paske seyans videyo a, se w ap benefisye l pa rapò a vi a, men y ap monte nan. M ap pran egzanp, gon lòt gwoup, gon seyans videyo k ap òganize ladan l, li gen 30 moun, m pa wè yo la. Egzakteman. Enben, pawòl la ap pale. Kidonk, mesaj la pase, mesaj la pase. Egzakteman. Mezanmi, mwen p ap ban nou manti, se yon jwa pou mwen. E jounen sa a, l ap make m anpil. Maestro Lemex pa sèlman yon zanmi pou mwen, li se maestro m, li se parenn maryaj mwen osi. E yon moun depi lè n t Ayiti nou t ap fwote ansanm. Men pandan n isi an, nou pale chak jou nan telefòn. Nou pale plizyè fwa pa jou nan telefòn. Men pou m pa ban nou manti, ou konn sa k sipriz la? Se paske nou fè dezan nou pa wè. Se paske nou fè plizyè ane nou pa janm rankontre epi nou pale chak jou. E sa fè lajwa kè m. E mwen kontan e pou m te ka. E m panse ke jounen sa l ap rete grave nan lespri mwen. Sèjan Almena, nou salye w. E talè konsa nou pral janbe laba a e pou n al bakòp e evanjelis Kemly Pierre. Yes. Enben, e n ap di orevwa. Bon. Orevwa tout moun. Nou va wè demen swa dans le cri de minuit. Dakò. E Bondye beni w. Ciao.